Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Non pa m se Solida Photographie, tout moun konnen deja. Ann ale, pou nou ale trè byen vit nan videyo a. Gen yon bagay kap fè aktyalite sou entènèt la la, kote ke Roody Roodboy avèk Dadju. Devan prèske 10 000 moun, yo pa menm gentan konn Shege paske m pa mennen atis. Pou nou byen esplike w, pou nou rantre nan videyo a, nap kòmanse pa yon pwen pou nou fini nan yon lòt pwen. Pou nou kòmanse, gade sa. Kamera sa rele pa m, sa rele pou mwen, Kinanm, kon moun Okap, nèg Okap ki la. Sa rele Kinanm. Si m gen kamera sa ki rele pa m, yon moun mande m prete y, m ka vle m pa prete y li, èske w gen dwa fache pou sa? Non, ou pa gen dwa fache pou sa, ou konprann? Paske se pa m li ye, Kinanm li ye, m ka pa vle, m ka vle m pa prete w li, ou konprann? Se menm jan tou, kòmsi, si pa egzanp m gen machin nan la, ou mande m yon woulib oubyen ou mande m prete machin nan, oubyen ou di m men lage w tèl kote. M di w, a m pap ka lage w non. Ou pa gen pou fache pou sa. E machin nan m ye. Ou konprann? Se sèvis ou t ap mande m, m pa ka rann ou, ou pa ka fache, ou pa ka ban m ènmi. Anpil Ayisyen, ou konn kòman yo ye? Lè w mande yo yon sèvis la, lè yo mande w yon sèvis ou pa ka rann yo, yo fache avè w, yo tou ba w ènmi, yo tou pa pale avè w fwa. So, kounye a la, ban m rantre nan pati Roody Roodboy la. Roody Roodboy, ou se yon atis ke nou renmen anpil. Ou se yon atis ke nou apresye. Alò nou konnen ki efè sa fè sou ou, lè w te byen ranje w, lè staff ou te byen planifye pou yo te jwe yon pwogram, epi kounye a la, nou pa jwe pwogram nan. Menm si yo t ap toujou still peye nou tout kòb yo gen pou yo peye nou an, men depi nou pa jwe, sa pa fè nou byen. Paske jwe a pa sèlman, ou pap jwe, m konnen nou pap jwe sèlman pou nou fè lajan, n ap jwe tou pou nou satisfè tèt nou, dezi an nou, paske n ap fè yon bagay ke nou renmen, ou konprann? Alò, kòm m te gade kòmantè videyo ki te pase sou entènèt la, kijan w t ap pale, alò ou te pale byen, ou te bay bon reyaksyon pa rapò paske yo pa t vle ba w enstriman, Dadju pa t vle kite w jwe nan enstriman yo. Alò, kite m di w, Dadju se Dadju, enstriman yo se pou Dadju. Dadju pa vle ba w jwe nan enstriman yo, kè kal, ou pa gen pou fache. Alò, m pa di w fache non, men nan sans kòmsi m just ap ba w, pote yon konsèy an menm tan. M konnen menm si ou ka pi, ou pi gran pase m, w ap koute m. Paske nenpòt sa yon moun di, depi ide a bon, ou ka koute l, ou konprann? Enstriman yo se enstriman Dadju. Dadju pa ba w jwe, just ba sa vag. Pa nan pale anpil. Pa nan kite sa ba w pwoblèm pote w ale kòmsi se yon desepsyon. Afè a nèg la rele pa l. Enstriman rele pa l. Bon, ou te wè ou te ale nan pwogram nan, li te ka di li p ap jwe ak Ayisyen menm wi. Ou pa gen dwa fache pou sa. Just rete kè kal. M konnen sa ka ba w pwoblèm, ok? Men, just pa kite sa pote w ale. Ou gentan gwo atis deja, dayè nou gentan sipòte w deja. Menm jan Izo, Ti Joe Zenith sipòte Izolan. Konnen fò nou trip. Nou gentan sipòte w deja. Sa vle di, anpil Ayisyen gen mès sa, gen defo sa, kòmsi lè yo mande w yon sèvis ou pa ka rann yo, yo tou ba w ènmi, ou konprann? Pwochèn fwa ou jwenn ak Dadju, non ou nan menm pwogram avè l, bat pou mache ak afè w, kounye a la, wè, i gen pi, ou wè misye gen pi pa devan w, l ap wont. L ap wont, l ap vini, l ap ba w respè, l ap di w mon frè, jan pi te di w sa an fransè, eskiz mwa, sesi sela, paske m te aji yon fason kote m pa t vle ba w materyèl mwen pou te jwe, m mande w eskiz pou sa, sa p ap rive ankò. Nou deja Ayisyen, nou fyè de tèt an nou, e se pa nou menm ki mete, si w wè yon moun ka bòykote nou, oubyen nou rive nan yon peyi kòmsi yo pa ban nou akèy lajan pou yo ta ban nou li a, se pa nou menm ki mete tèt an nou nan sitiyasyon sa, se pa nou menm ki mete tèt an nou nan sa nou ye jodi a, se pa fòt nou. So, m swete tout moun konprann e gade videyo a, konprann sans ey nan sans m pale a. Thank you. Peace. N ap wè nan lòt videyo.